Bonjou, bonswa, ann di yon gwo salitasyon pito, paske gen moun k ap koute nou la, k ap maten, k ap aswè. Jan nou te pwomèt nou nan entwodiksyon Doleyans pa m, jodi a, nou pral prezante nou, nou pral fè yon ti rale de preferans sou sa k gen jounen jodi a kòm pwoblèm ki rele gè egzekitif ak lejislatif la, ki yon ti jan fè tout moun pè, ki kapab mennen peyi sa a nan nenpòt gwo katchaboumbe, kote ke nou kapab difisil pou nou sòti ladan l. E sa k fè nou pral fè yon ti rale byen rapid sou ki bò pwoblèm sa kapab sòti, ki bò l kapab sòti e ki jan n kapab fè pou nou kapab jwenn yon solisyon avèk li. Peyi Dayiti se yon peyi ki divize alabaz. Depi nan kreyasyon peyi sa a, nou kapab di kote peyi sa a sòti, pou sa se pou li vin rive la an 1804, te gen kòd nwa ki te otorize pou moun te esklav. Nou menm ki te sòti ann Afrik la, yo te di se esklav nou ye. Te gen lwa ki te di sa. Lalwa deside ke gen yon gwoup moun ki se esklav. Esklav la, sa vle di yo la pou yo sèvi yon seri de moun, yo la pou yo fè tout sa ke moun sa a vle di, yo la pou yo travay nenpòt lè ke moun nan vle, moun nan gen dwa bat yo, moun nan gen dwa tiye yo, moun nan gen dwa fè nenpòt sa l vle avèk yo, moun yo pa gen dwa pitit, yo pa gen dwa madanm, eksetera, eksetera, eksetera. Answit, aprè ke nou fin pran endepandans nou an 1804, touswit aprè nou te vin gen yon gwo pwoblèm ankò, paske jan n te di a, 17 oktòb 1806, peyi a sanse pèdi sa k rele aki ke l te genyen premye janvye 1804 la. Nou vin tonbe nan yon bagay ki rele kòd riral ke prezidan Boyer li menm te mete, ki te prèske sanble, prèske sanble, m pa di sanble de gout dlo, ki te prèske sanble avèk kòd nwa a, paske nan fòm ke l te ye, li menm li te rele kòd riral 1826, se yon bagay ki te bay yon fòm konsa, kote ke lwa yo te deside ke gon seri de moun ki sipoze rete nan yon seri de zòn nan peyi a, gon seri de moun ki la pou kiltive, gon seri de moun ki la, se yo menm ki gen dwa, kòmsi ke pou yo senatè, se yo menm ki gen dwa pou yo depite, se yo menm ki gen dwa pou yo fè yon seri de aktivite, epi gon seri de lòt moun menm ki la yo menm, yo la pou yo rete nan chan, yo la pou yo rete nan yon seri de zòn rekile avèk anpil restriksyon. E a di ke bagay sa se de bagay ki fè nou soufri, e nou vin tonbe an tou nan yon twazyèm pwoblèm ankò ki vin gangrennen bagay sa a, ki mete n nan pi gwo pwoblèm sa jounen jodi a ke n ap peye chè. E nou gen lenpresyon ke se kòd konkòda 1860 ki te divize elèv ak elèv, paske youn nan bagay ke moun sa yo te fokis se te yon afè de lekòl, te vin avèk lekòl, avèk yon seri de lekòl, kote ke gen lekòl grégoryanis, e lekòl piblik yo li menm yo te vin yon ti jan ap degrengole, ou te vin gen yon divizyon ki fèt ant elèv avèk elèv, yon paran te gen dwa gen de pitit, de gason, youn al nan yon lekòl kongreganis, lòt la al nan yon lekòl piblik, kote ke kòmsi kon prèske ap devlope, sè a frè gen pwoblèm sa a, ou gen vwazen a vwazin, se vwazen a vwazen, moun ki t ap viv trè byen vin kòmanse gen pwoblèm sa a nan divizyon. Ebyen, m pa pral di konsa ke m pa pral divize lekòl kongreganis avèk lòt lekòl, men se pou n fason pou n kapab fè yon rale, pou n kapab montre men ki bò konplèks sa yo sòti, men se de bagay ki fo, se de bagay ki ka rezoud, paske si n konnen yo, m panse ke li fasil pou n rezoud. N ap fè tout sa k posib e n ap pou n rezoud yo. Se relate nou relate yo, paske li enpòtan pou moun ka plizoumwen konnen ki bò divizyon sa a sòti, e se de bagay ki fasil pou rezoud, paske se kreye yo kreye l, se pa yon bagay ki fèt pa erè, se yon bagay ki tonbe konsa, tankou se yon bagay ke yo pa konnen. Moun ki fè l yo, se de bagay ke yo, se estrateji li ye. Se li menm tou, se menm divizyon sa yo, kòd nwa ke nou viktim depi lè nou te esklav, nou vin viktim de kòd riral, pandan ke nou te vin pran endepandans nou, epi yo vin tranche l la avèk konkòda 1860 la ki divize nou nèt, e se li menm tou ki vin ba nou tout kalite diktati k pase, koudeta, eksetera, eksetera. Se paske pèp ayisyen pa gen mwayen pou l antann li. Se toujou yon estrikti de divizyon ki anndan nou depi avan ke nou te endepandan jiskaske nou vin endepandan. Jounen jodi a la, nou vin tonbe anba yon konstitisyon ki adopte 29 me 1987. Se yon trè, trè bon konstitisyon li ye, men li ekstrèmman difisil pou jere, paske pou sòti nan sa ke nou te ye a, kòd riral 1826, ki vin ba ou konstitisyon 1987 la, li ekstrèmman difisil kòmsi pou nou adapte n avè l. Adapte, sa vle di ke se lè moun ap sòti nan yon sitiyasyon X pou al tonbe nan yon sitiyasyon Y, li kapab pran, gen de popilasyon ki kapab pran 5 an, gen de popilasyon ki ka pran 10 an, gen popilasyon ki ka pran 25 an, gen popilasyon ki ka pran 50 an. Nou menm n ap fè tout sa k posib e imajinab, nou menm pou nou eseye pou nou fè l fè, pou l fè l pi kout, pou nou kapab kòmsi ke adapte l avèk konstitisyon an, oubyen si n ap modifye l, eksetera, eksetera. Paske li gen anpil lakin. Lakin yo sòti premyèman paske gen anpil atik ladan l ki te fèt apati de lemosyon, se emosyon ki te bay yo. E nou panse ke se de atik kòmsi ke fò yo korije le pli vit posib. E se sa k fè nou te relate ladan l tou. youn nan bagay ki rele doub nasyonalite a. Nan epòk sa a, petèt, doub nasyonalite a te kapab gen plis valè. Men jounen jodi a la, an 2011, m panse li ekstrèmman konplèks pou n al travay sou li. Epi gen yon bann lòt atik tou fò n al travay sou yo. Emosyon, li menm, li bay anpil bagay ki bon, li bay anpil bagay ki pa bon. Men emosyon plis pote bagay ki pa bon, paske se nan emosyon nou ye jodi a la ki vin kreye sa ki rele pwoblèm chen ak chat ke nou gen jodi a ant konstitisyon, palman, e egzekitif, e tout pouvwa yo nèt, anfèt, ke yon ti jan ap yon ti jan jwe, youn ap eseye jwe pou lòt. Menm laprès li menm tou antre nan detay sa a tou. Gen de lè laprès antre nan bagay la, l ap fè chen a chat, li bay kou, lè l pran kou l rele, eksetera, eksetera. Tout ap plenyen, tout moun ap plenyen, men se yon grenn bagay ki ban nou pwoblèm sa yo, se viktim nou viktim de kòd nwa, kòd riral avèk konkòda. E nou panse ke pwoblèm sa yo pou n rezoud li, fò n kòmanse pa voye je gade, pou n wè kote nou sòti, kote nou ye jodi, jounen jodi a, poukisa nou la, epi kòman nou pral fè pou nou sòti nan katchaboumbe nou ye jounen jodi a. Katchaboumbe nou ye jounen jodi a la, li ekstrèmeman konplèks. Pou nou sòti nan sa nou ye jounen jodi a la, nou panse ke konsène yo, oubyen si n te ka rele yo eli yo, fòk yo respekte moun ki te voye yo al nan eleksyon, moun ki te sipòte yo, moun ki te vote pou yo, sètadi ke pou yo kapab pran bon desizyon, desizyon sa k ap ekstrèmman difisil pou yo, paske li pa nan pratik yo, paske yo viktim de kòd nwa, kòd riral avèk konkòda. Nou panse ke l ap ekstrèmman difisil, nou esplike kisa konkòda a li menm vin pote, vin gangrennen sosyete a. Nou panse ke doleyans pa nou jounen jodi a, nou panse ke se pou mesye al devlope yon kesyon de transparans. Transparans, sètadi ke pèmèt ke popilasyon an konprann reyaksyon yo. Sètadi ke lè yo aji, pou popilasyon an kapab konprann men poukisa yo reyaji, pou popilasyon an ka santi yo konfòtab, pou popilasyon an kapab santi ke sa k fèt la, men ki rezon l fèt, men ki rezon l kapab petèt ka pote yon solisyon ki agreyab, pou ka pèmèt nou sòti nan katchaboumbe nou ye jounen jodi a, paske nou pa kab chita nan goumen, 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 paske pwoblèm chen a chat sa a, li p ap rezoud pwoblèm peyi a. Li pa ka rezoud pwoblèm peyi a, paske nou pa kapab chita nou menm n ap goumen antre nou menm, kòmsi ke ant endividi e endividi, tandiske pwoblèm peyi a li menm li an antye, e pwoblèm peyi a li menm, pou l rezoud, se otorite yo, se nou menm ki eli yo, se nou menm ki nome yo, se nou menm ki la pou fè peyi a mache. Nou panse ke nou menm nou ankouraje pou palman ayisyen an ta ankadre tèt li. Nou panse ke egzekitif la ta ankadre tèt li. Lòt pouvwa yo, nou ta renmen yo ankadre tèt, lapolis, nou ta renmen ankadre tèt yo. Nou ta renmen ke laprès tou li menm ankadre tèt li. Paske m panse li enpòtan pou sa fèt. Paske lè w ap gade yon enstitisyon tankou palman, nou panse ke palman ayisyen ta sipoze gen sosyològ. M pa di ke chak palmantè ta gen yon sosyològ k ap travay avèk yo, men fò palman ta gen de twa sosyològ li menm pou ta ede yo, sètadi ke nan konpòteman yo, sètadi ke si mesye ap aji, si sosyològ la ta wè ke moun nan gen yon pwoblèm de twoub de konpòteman oubyen twoub sikològ la te kapab wè sa, li te kapab kòmsi ke refere l a youn a lòt, swa sosyològ la oubyen sikològ la. Konseye jiridik yo te kapab ede mesye yo tou nan konpòteman yo, nan deklarasyon ke y ap fè pou yo te kapab plizoumwen klasik. Sa a se pa sèlman pou palman, se pa sèlman pou egzekitif la, men li pou tout otorite ki nan leta yo. E mesye yo ta sipoze gen fotograf. Yon palman ta sipoze gen fotograf. Sètadi ke lè gen yon bagay k ap pase anndan, kòmsi fò ta gen posiblite pou filme l, mete l sou entènèt, pèmèt ke moun kapab wè l, mete l yon fason kòmsi ke avèk pwodiksyon ki plizoumwen vizib, kote ke moun, lè w ap gade l pou santi ke se yon imaj ki kòrèk w ap gade. E pou ta gen foto mesye yo, ta gen biyografi mesye yo, nou panse ke li enpòtan pou mesye yo ta gen bagay sa a sou yon website. Nou panse ke mesye yo ta, jounen jodi a nou an 2011, nou panse ke le parlement ta sipoze gen sipò teknik an teknoloji enfòmasyon e kominikasyon. Sètadi ke mesye ta sipoze gen de teknisyen k ap travay avèk yo anndan an, pou sa, gen anpil nan yo ki gen lakin nan afè itilize yon òdinatè, si ke yo ta panse yo ta enterese ta fè sa, yo pa ta bezwen al pran klas deyò, men yo te kapab kòmsi ke gon sant, gon sibèsant anndan kote ke yo te kapab aprann epi yo menm tou fè rechèch. Nou panse ke li enpòtan pou palman an ta gon bagay konsa. Facebook page, nou panse ke li enpòtan jounen jodi a pou palman an ta gon Facebook page. Li enpòtan, sa se pou imaj peyi a. Vann peyi a, mesye. Prezante peyi a nan nivo entènasyonal pou moun ki deyò kapab wè egzakteman kisa peyi sa ye, aktivite ke n ap fè, omwen ba bagay la yon fòma tout moun ka gen aksè. Men nou panse ke mesye yo ta sipoze gen pòtpawòl tou. Ou konprann? Nou pa di ke pou tout palman, pou chak grenn palmantè ta gen yon pòtpawòl pou yo, pou zòn kote ke y ap dirije a, non. Nou panse ke palman an te kapab gen yon pòtpawòl li menm. Lè mesye ap fè yon, pale avèk pèp la, fè yon seri de deklarasyon, yo te kapab pran pòtpawòl. Sètadi ke pòtpawòl la, avan l al pale li menm, gen ti rankont ki fèt ant sosyològ la, psikològ la, konseye jiridik la, sa t ap pèmèt kòmsi ke afè de emosyon oubyen voye monte a te kapab kòmsi ke plizoumwen soulaje, vin ba yon lòt fòm pou ta ka pèmèt ke peyi sa a kòmsi ke ale de lavan, paske nou pa ka rete nan goumen jounen jodi a, cette affaire de chien à chat, nan langaj ayisyen an oubyen tou nan langaj ameriken an, Tom and Jerry, li pa kapab konsa, nou pa kab tounen nan peyi a nan afè de Tom and Jerry, sa se yon ti karikati ki pase, ki pase, pase, jounen jodi a timoun piti pa gade l ankò, paske li yon ti jan dezyè, moun pa tèlman enterese avèk li ankò, se pa peyi Dayiti pou ki tounen nan afè de Tom and Jerry, kote ke tanzantan sa k pi fò a li parèt, li itilize konstitisyon, li di konstitisyon, men sa konstitisyon an di, men kisa konstitisyon an ba l dwa, epi li fè l, epi lè l pa bon pou li, li fè l yon lòt jan, eksetera, eksetera. Li pa ka konsa. Nou panse ke jounen jodi a la, peyi a se pou nou tout li ye, e kote otorite, kote ke w pa gen otorite, se la ke kote popilasyon an, ou gen menm dwa, paske se ou menm ki bay otorite a otorizasyon pou l travay avèk ou, se la ke otorite a se pa, li pa gen pou l fè w nenpòt sa l vle, li pa gen pou l pran nenpòt desizyon, desizyon sipoze pran nan sans ki pou pèmèt peyi a avanse, paske se nou tout k ap soufri. Ou mete otorite w ap soufri jounen jodi a, paske w p ap fè tout vi otorite, lè w vin pa otorite, sa w te fè k pa t bon an, ou pral soufri de li menm. Nou panse ke sa se doleyans pa nou, sa se doleyans nimewo 1. Entwodiksyon an fèt deja, sa se doleyans nimewo 1 nou. Nou panse ke trè byento n ap vin sou nou la avèk doleyans nimewo 2 nou, ki te rapèl sou kòman peyi Dayiti pran endepandans li premye janvye 1804, epi tou nou ka fè yon ti rale sou sa, epi nou pral fè yon ti deba tou sou sa k rele konpòteman laprès, men sa n ta renmen pou laprès ta chanje konpòteman l, ta plizoumwen konprann, ta plizoumwen fè lòt deklarasyon pou yo pa kòmsi fè pèp la soufri jan ke y ap fè pèp la soufri a. Nou t ap renmen tou pou palman an, nou t ap renmen pou egzekitif la li menm pèmèt ke peyi sa a li ale yon jan pi byen, paske nou pa ka soufri ankò, soufrans pa dous, nou gen 200 e kèk ane depi ke n ap soufri, jounen jodi a la nou gen yon gouvènman ke nou fè konfyans, gouvènman n ap tann ou, se rezilta n ap tann, paske gen Ayisyen k ap viv deyò, nou anpil, gen Ayisyen k ap viv anndan, yo anpil, y ap soufri, yo pa gen lekòl pou y ale, yo pa gen inivèsite, lavi a difisil pou yo, yo pa gen manje pou yo manje, nou panse ke li enpòtan jounen jodi a la pou n travay ansanm, paske travay la se ansanm pou n fè l, nou konn kote n sòti, nou konn kote nou ye, nou konn poukisa nou la, e fò n chèche yon definisyon franch ki vrè, ki lisid pou n ka konn kote n prale. Nou di nou mèsi paske nou te tande doleyans pa m pati 1. Trè byento n ap vin avèk doleyans pa m pati 2. Sa se konsa ke nou prevwa pou n fè l. N ap di nou mèsi, n ap di nou mèsi. Nou te byen kontan ke n te tande emisyon sa a. N ale, n ap vin sou nou.